Bonswa tout moun. Kijan nou ye? Tout sa w ta dwe konnen sou videyo Len Talking Wendy an, w ap jwenn li nan ti bout videyo tou kout sa. Nou fin pale w sou dènye machin l ap woule nan videyo an e tout erè ki fèt nan videyo sa. Ou menm k ap gade ti videyo sa kounya la menm, klike sou ti bouton abòne an e klike sou ti bouton klòch lan pou w pa pèdi ankenn nan videyo yo nou ap lage. Nou pral pale w sou dènye Rolls Royce 2021 sa. Nou pral moutre w deyò machin nan. Machin sa aktyèlman li vann 400 000 dola ameriken nan Inglaterra kote machin sa fèt la. Apre sa nou gen pou n moutre w kote fabrik machin nan ye, anndan fabrik lan e jan y ap fè machin nan tou. Rete la, pa pèdi anyen, pa deplase, pran san w gade ti bout videyo sa. Nan lòt peyi, li vann 460 000 dola ameriken. Pa egzanp, Etazini, Lafrans, lòt peyi eksetera yo, li vann 460 dola ameriken. Tounen ankò, si w potko fè sa, klike sou ti bouton abòne an e sou ti klòch la. Kounye a nou pral moutre w anndan machin nan. Sa se anndan machin lan. Se volan l, aile li, van, kote klimatizè a soti, gen kote pou w mete vè chanpay, li fèt avèk tout ti frijidè l, kote pou mete chanpay ou, kote pou enjoy ou, ti radyo ou. Se yon machin ki trè klasik e se youn nan machin aktyèlman la ki vann pi chè. Li pa machin ki vann pi chè nan moman la, li pa premye e dènye, men li se youn nan lis machin ki vann pi chè nan moman yo la. Se li tout sta ameriken yo ap itilize, tout vedèt yo, tout rapè yo, plis ou jwenn se rapè ki itilize machin sa avèk dilè dwòg ki plis itilize machin sa. An pran egzanp Meksik, se youn nan machin ki woule anpil pase dilè ki se nalkotrafiko yo, yo itilize machin sa anpil. Etazini, w ap jwenn yo itilize l anpil akoz de rapè yo ki itilize l anpil. Lafrans tou, rapè yo itilize l, men se pa vrèman tout moun. Kote machin sa fèt lan, ki se Inglaterra tou, yo pa tèlman woule l la paske la pa tèlman gen dilè dwòg, ni pa twò gen rapè. Men li plis vann deyò Meksik, Etazini. Se 2 peyi sa yo machin sa plis vann nan moman m ap pale ansanm avèk ou an la. An nou swiv machin sa toujou. Anndan machin nan, n ap moutre w li. Kounye a m pral moutre w anlè tèt machin nan, pa anndan l. Ok, w ap gade ou wè ti etwal, etwal file, tou sa. Sa se kout kouti ki fèt anndan machin nan avèk fil yo fè l eksetera. Tout kote anndan machin nan ekri Rolls Royce. Machin sa pwodui, fabrike nan Malka Britannica. Kote ki fè l lan se Inglaterra. Sa se kote ki estasyone santral fabrikasyon machin sa. Kote yo fè l menm nan Inglaterra. Tout kote w ap gade yo la, tout sa yo se pou konpayi kote ki fè machin nan, fabrik lan. Ka gen nan lòt peyi wi, men santral la se Inglaterra. Sa se anndan l aktyèlman m ap moutre w kote ki y ap fabrike machin nan. Yo fin fè l, wobo yo fin fè l, kounye a pou yo vin ap plase yo pyès pa pyès, ok. Sa e dam nan k ap plase, chak moun gon pati yo fè anndan machin nan. Mesye sa, li se dènye moun k ap konsilte si machin nan ok, si l pa gen anyen. Kounye a m pral pale w de erè yo fè nan videyo Wendy an. Wendy moutre w nan kòmansman videyo an ki make Lento Dicken. Ok, w ap gade Wendy desann machin nan. Kote chofè ki te nan machin nan? Se youn nan pi gwo erè nou fè. Kote chofè a? Li moute machin nan, ou pa wè chofè, li desann machin nan, ou pa wè chofè. Si w renmen videyo sa, si w poko abòne, klike nan ti bouton abòne an, abòne ansanm avè nou. Dezyèm erè Wendy fè nan videyo a ankò. M pa ka di se yon pirman erè, men videyo pa fèt konsa ankò aktyèlman. Dekolaj sa yo. Se te lontan yo fè dekolaj sa yo. Ducken, patnè ki fè refren an, yo pran pati pa l la Ayiti, yo kole l avè l. Wendy te ka desann Ayiti l al fè l oubyen Sendomeng. Ok. Li te gen dwa peye tikè avyon pou nèg la ale Sendomeng, li pran ti bout pati pa l la ansanm avè l. Dayè, jèn nan fè yon bèl travay sou mizik lan. Si m manti, demanti m. Si w te renmen ti bout videyo sa mwen pote pou ou a, klike sou ti bouton abòne an, pa bliye, abòne, sone ti bouton klòch la. Tchaw tchaw n a wè ankò.